N ap mande pou tout imigran ayisyen pran anpil prekosyon e fè anpil atansyon avèk sa ke m pral di nan videyo sa, ki gen a wè ansanm avèk yon pwosesis isit Brezil ki rele Saque Aniversário. Si m ta vle tradui li an kreyòl, nou te kapab di konsa, se retire lajan anivèsè. Paske saque vle di retrè, aniversário vle di anivèsè. Alò kisa k pase? Saque aniversário, m pral repete tèm sa anpil nan videyo an, men pou Ayisyen k ap viv Brezil yo, se yon mo oubyen se yon tèm ki komen pou nou, paske nou tout nou sanse konnen mo sa, e nou konnen pwosesis lan tou. Alò, jodi an, mwen vle fè yon ti pale ansanm avèk nou sou pwosesis sa, nan moman m ap pale an la, ki koze anpil tèt chaje ansanm avèk moun k ap travay kanè siyen nan peyi isit Brezil. Bonswa tout moun, kòman nou ye? Non pa m se Edwens. Deja m ap di nou byenveni sou chanèl Champ de Connaissance. Alò, sa m pral di yo la, yo gen rapò ansanm avèk imigran yo, men l gen rapò tou ansanm avèk Brezilyen yo. Men kòm nou konnen Brezilyen yo, yo domine lang pòtigè an, e yo domine anpil pwosesis ki genyen lè w ap travay isit, ki diferan avèk Ayisyen yo, avèk imigran yo, lè yo vini, yo pa jwenn yon moun ki pou mete yo chita pou yo eksplike yo sistèm nan oubyen pwosesis yo, kòman yo fonksyone. Alò, sa nou rele saque aniversário, se yon pwosesis gouvènman mete an plas oubyen gouvènman etabli. Pwosesis sa li la, lè yon fonksyonè w ap travay, gouvènman fè ke travay sa, chak mwa li depoze salè pou ou, li retire yon ti kòb nan salè ou an, li retire yon 8 pousan ladan li, epi li depoze l yon kote. Kòb sa li retire sou salè w lan ki se 8 pousan sa, li depoze l yon kote an, nou rele kòb sa isit Brezil FGTS. Pa gon Ayisyen ki Brezil ki pa konn tande y ap pale de FGTS. FGTS lan se yon fon garanti ke tout fonksyonè isit k ap travay kanè siyen, gouvènman chak lè antrepriz lan pral depoze salè pou ou chak mwa, ebyen gouvènman egzije li pou l retire 8 pousan nan salè w lan epi pou l mete nan fon sa ke nou rele FGTS lan. Men fon sa, lè ke gouvènman te konn gade l pou fonksyonè an, fonksyonè an te sèlman gen aksè ansanm avèk fon sa lè ke travay la li menm li demisyone fonksyonè an, li voye fonksyonè an ale, oubyen youn nan tèm nou plis konnen, lè yo revoke fonksyonè an. Sa vle di, lè yo revoke moun sa, kòm gon 8 pousan nan salè l chak mwa ki te toujou ale nan fon garanti, ebyen kisa gouvènman fè? Gouvènman pran tout lajan sa lè yo revoke moun sa, epi li di moun nan, men kòb sa m te kenbe pou ou, men tout lajan w. E non sèlman gouvènman bay moun nan kòb sa, e pwòp gouvènman sa ankò, si tout fwa se pou la premyè fwa ou t ap travay kanè siyen nan peyi Brezil, ou gon lòt garanti ankò ke isit nou rele garanti chomè. Pa egzanp, isit yo rele l seguro desemprego. Pandan ke moun nan p ap travay, men nan lè l t ap travay la, li te gentan gen 1 an nan travay lan, ebyen gouvènman ba li aksè avèk yon lòt garanti ankò. Lòt garanti sa se kisa l ye? Alò, menm lè videyo an pa fèt spesyalman pou sa, men m vle fè yon ti pase sou sa trè rapid. Seguro desemprego an nou di an, lè w gen 1 an isit nan premye fwa lè w ap travay, gouvènman ba ou 4 mwa pandan ke w lakay ou p ap travay ankò, travay lan revoke w, gouvènman peye w yon salè diran 4 mwa. Alò, salè sa li peye w lan, li fè yon analiz pandan 1 an sa ou t ap travay nan antrepriz lan, li pran 3 dènye mwa ou travay yo, epi yo kalkile yo, an fonksyon de kantite kòb ou te resevwa pandan 3 dènye mwa sa yo, ebyen gouvènman li menm sou baz 3 dènye salè sa yo, ebyen li retire yon salè li peye w pandan 4 mwa. Men si w se yon moun tou, nan travay sa w te ye an, ou te gen 3 zan, 4 an jiska 5 an, gouvènman pral peye w garanti sa jiska 5 mwa. Men kounya la, apa de garanti sa li peye w, li gen yon lòt ankò li peye w. Apa de asirans sa, ou gen yon lòt garanti, ou gen yon lòt asirans ankò. Se kisa l ye? Se sa nou rele saque aniversário. Pa bliye m di nou nan videyo an, Oparavan, saque-aniversário, yo te sèlman libere l pou fonksyonè an lè fonksyonè an li demisyone. Sa vle di travay lan revoke l. Se pa li menm ki chwazi kite travay lan non. Se pa li menm ki mande travay lan pou l ale non, men se travay la ki deside voye l ale. Paske isit Brezil gon diferans avèk lè se travay lan ki deside ki voye w ale, avèk lè se ou menm ki fè yon demand, ki ekri yon lèt oubyen ki ekri yon memo, epi ki di travay lan, mwen pa vle rete travay ansanm avèk nou ankò, mwen vle fè chemen mwen. Epi la travay la li menm ap revoke w. Alò nan ka sa kounya la, si se ou menm ki mande travay lan pou w ale, ou p ap gen aksè ansanm avèk fon garanti sa ke nou rele FGTS lan. Men si w se yon moun, se travay lan ki voye w ale, yo rele sa sem justa causa, sa vle di san okenn ka ki jis, san ke travay la pa jwenn okenn vid sou ou, travay la chwazi voye w ale, ebyen nan ka sa, gouvènman li peye w 2 garanti sa yo. Premye an, nou rele li FGTS, men dezyèm asirans lan nou rele li Seguro Desemprego. Men jodi an, ann nou yon ti jan plis fokis sou sa yo rele saque aniversário. Pandan ane ki sot pase yo, gen kèk chanjman ki fèt nan pwosesis sa ke yo rele saque aniversário. Pa egzanp, oparavan lè yon moun te opte oubyen lè yon moun te chwazi pou ke li te antame pwosesis sa ke nou rele saque aniversário, chak lè anivèsè moun sa rive, chak ane, si moun nan te vle retire yon ti kòb sou fon sa FGTS lan gade pou li an, moun nan te ka retire l chak ane, sa vle di chak lè mwa anivèsè moun nan rive nan ane an, moun nan te ka retire yon ti kòb. Men lè moun nan fin retire kòb sa, si toutfwa travay lan ta voye moun nan ale, moun nan ap jwenn tout kòb FGTS li te genyen. Men nan moman m ap pale ansanm avèk nou an la, se totalman diferan, pwosesis lan chanje. E m konnen anpil Ayisyen ki pa gen enfòmasyon sa, nou pral tonbe nan pyèj. Kè nou pral kontan, nou pral konnen pandan ke n ap travay an menm tan, nou kapab retire lajan nan fon FGTS nou genyen an, ebyen, pi devan nou pral kriye, pi devan nou pral an tristès. Paske pwosesis lan, li gen anpil pyèj ladan l. Alò, pyèj lan se kisa ke l ye? Jounen jodi an, si w se yon moun k ap travay kanè siyen, ou chwazi antre nan pwosesis sa ke nou rele saque aniversário, ou resevwa lajan sa yon fwa lè w fin apwouve nan pwosesis lan. Alò kisa k pase? Yon sèl fwa sa ou fin resevwa l lan, lè travay ou ladan l lan, ou te mèt te gen 10 an, ou te mèt te gen 20 an, ou te mèt te gen 53 an ladan l, travay sa ta vin deside voye w ale, ebyen kisa k pral pase? Travay la ap sèlman peye w 40 pousan dedomajman li menm li dwe w lan nan kòb FGTS li gen pou l depoze pou ou an. Men fon sa w te genyen 8 pousan sa, ke gouvènman te toujou konn pran sou salè w lan epi l mete la pou ou an, ou p ap ka retire yon goud ladan l. Gouvènman pran lajan sa, li bloke l akoz de pwosesis saque aniversário ou te antre ladan l lan. Tande byen. M ap reprann sa m di an pou nou ka plis konprann. Si gen yon moun k ap travay Brezil nan moman m ap pale la, oubyen nan ane ki sot pase an la, moun sa te antame pwosesis nou rele saque aniversário, epi moun sa kounya la panse kite travay li ladan l lan, ebyen ki sa k pral pase? Lè w kite travay ou ladan l lan, ou ta fè travay la voye w ale, ou ta fè antrepriz lan voye w ale, yon fason pou w ka resevwa tout benefis ou yo, ebyen ou pral tonbe nan yon pyèj. Apa de 40 pousan travay lan pral gen pou l peye w lan, lòt kòb sa w genyen ki se 10 pousan sa, 8 pousan sa dizon leta te toujou konn pran sou pou l mete nan fon garanti sa nou rele FGTS lan, ou p ap ka retire yon goud ladan l. Menm lè l te 10,000 reyal, menm lè l te 20,000 reyal, ou p ap ka retire yon goud ladan l. Menm jan lè anivèsè w te rive nan ane an, lè mwa a te rive, pou w te pran yon ti kòb nan FGTS ou an, ebyen kòb FGTS sa w genyen leta bloke, leta kenbe an, ebyen kisa k pase? Se chak lè anivèsè w rive, ou pral gen aksè pou pran yon ti bagay ladan l. Men toutotan anivèsè w pa rive, ou p ap janm ka pran yon goud ladan l. W ap gade kòb la sou kont FGTS ou, w ap gade valè devan w sou aplikasyon FGTS lan, men w p ap ka saka li. Sa vle di w p ap ka retire lajan sa, w p ap ka fè retrè ladan l. Se yon lajan gouvènman mete, sele l sou li, li p ap kite w pran yon goud ladan l. Se sa k fè, avan menm ke nou antame nenpòt pwosesis pandan ke nou isit Brezil, poze kesyon avan, retire dout nou genyen yo avan, pa sèlman gade avantaj yo, pa sèlman poze kesyon sou avantaj yo. Paske tout bagay ki genyen nan lavi an gen avantaj, men gen dezavantaj. Mwen menm pèsonèlman, lè m ap antreprann yon pwosesis, m pa tèlman fokis sou avantaj lan, men m plis fokis sou dezavantaj ki genyen, sou risk ki genyen nan sa mwen pral antreprann nan. Se sa k fè, mwen konseye tout konpatriyòt mwen yo, mwen konnen nou travay di, paske se youn nan bagay yo toujou pale byen de nou nan nenpòt peyi nou pase. E isit Brezil, Ayisyen toujou jwenn yo elojye yo nan sans sa. Yo di depi Ayisyen rive yon kote, li pa vin mande, Ayisyen an vin travay. Alò se yon bon bagay, se yon bon temwanyaj ke yo genyen de nou nan chak peyi nou pase, yo genyen de nou. Men odela de bon temwanyaj sa, fò nou antreprann de pwosesis tou ki pap ba nou tèt fè mal demen. Kounya la, si toutfwa ou vin tonbe nan pyèj sa, epi w di, waw, anbyen m pat konnen, m ap cancel, m ap anile pwosesis sa ke m te antre ladann nan paske m pat konnen, m ap anile l pou m ka resevwa tout kòb sa m genyen nan FGTS mwen ki bloke a. Ebyen se la ankò ou foure tèt ou nan yon lòt twou. Lè w fin antreprann pwosesis sa, kisa gouvènman di pou kite l? Gouvènman di, sèl e inik fason ki genyen lè w fin antreprann pwosesis sa pou kite l, w ap tann 25 mwa pou ke yo menm yo cancel pwosesis lan pou ou. E si toutfwa ou nan yon travay, ou poko revoke, men w te antreprann pwosesis lan, ou ka di, ah, mwen renmen entèlijan, m pral cancel li. Ebyen, ou anba menm sanksyon sa, menm jan avèk yon moun yo fèk revoke. Si toutfwa w nan yon travay yo poko revoke w, ou ta ale anndan aplikasyon ou cancel pwosesis sa, w ap toujou tann 25 mwa pou ke yo anile pwosesis lan pou w ka gen aksè ansanm avèk fon garanti sa ke nou rele FGTS lan. Se sa k fè, si toutfwa ou gen yon bezwen, ou gen yon lòt bagay pou regle, mwen menm konseye w. Si toutfwa ou gen yon bagay ou ta vle finansye, wi, ou kapab toujou itilize FGTS lan. Si toutfwa bank lan konvenk ou, ou wè an di kantite bank lan ap mete sou kòb lan pou w ap peye sa nou rele juro isit Brezil. Alò, sa w pral gen pou mete sou kòb lan, si bank lan konvenk ou, ou wè l ap bon pou ou, ou kapab toujou itilize kont oubyen fon FGTS w gen an pou peye yon kay, pou peye yon machin, pou fè nenpòt lòt bagay lan, pou finansye nenpòt lòt bagay lan. Men dan le ka kontrè, mwen pa konseye nou antreprann jan de pwosesis sa yo. Epi gen yon lòt bagay moun yo fè jounen jodi a. Yo itilize plizyè bank de fason entèmedyè, sa vle di bank sa yo jwe yon wòl kote ke ou menm ou pa bezwen antre dirèkteman nan kont FGTS ou pou ke ou fè retrè ladan l, men atravè yon bank, bank sa kounye a la touche yon tarif sou ou, epi bank lan pèmèt ke ou kapab pran pati nan FGTS ou an. Menm jan de pwosesis sa yo tou, mwen pa konseye okenn moun fè, paske pi devan ou pral peye konsekans lan. Pi devan, ou pral peye pri an. Donk se sa k fè, avan menm ke nou antreprann kèlkeswa pwosesis li an, menm lè se pa ta saque aniversário, menm lè se pa ta FGTS, menm lè se pa ta seguro desemprego, mwen konseye nou, chèche yon moun ki gen konesans nan domèn nan, chèche yon moun ki metrize domèn nan, pou moun sa kapab ba nou konsèy, pou moun sa kapab oryante nou, pou nou kapab pran bòn desizyon. Paske gen de desizyon lè nou fin pran isit, nou siyen, m garanti nou, nou pap ka fè retrè. Sa vle di, depi nou fin fouye tèt nou nan twou an, nou ap rete nan twou an, nou ap rete nan erè an. Se sa k fè, asiste videyo sa, nenpòt dout nou ta genyen, pa neglije kite l nan kòmantè. E ou menm tou ki twouve ke jan de videyo sa yo li ede w, ede nou pataje yo, abòne ansanm avèk chanèl la, yon fason pou nou kapab toujou rete konekte ansanm epi pou nou grandi avèk ekip sa. Mèsi anpil ankò yon fwa ansanm avèk ou menm ki t ap gade videyo sa.